Se la k gen zam ilegal. Men sa w di a grav wi papa. On pakèt avoka ki gen zam sou yo, on pakèt jij ki gen zam sou yo, kote yo jwenn zam sa yo? Men wi, men, tande, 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 tande. Sa w di a grav wi, ou di gen avoka ki gen zam ilegal nan men yo. Alò, si m konprann zam sa yo ta soti nan men komisè a? Wi. Mwen menm menm, mwen menm menm, mwen menm menm. M gen yon avoka ki zanmi m, yon avoka ki zanmi m, li di m, mouche kòm ou souf, kòm ou souf nan dosye bato, kijan m ka fè, kijan m ka fè pou m ta pouse dosye sa? M di, o men m pa nan dosye sa yo. Li di non, si m ta gen moun nan Miami, si m ta gen moun nan Miami, m ta fè l voye l mwen, kijan w ka ede m nan sa? M di a l difisil anpil paske aktyèlman la a, pito w pran nan tout dosye, yon moun yo pa arete w a yon zam wi. Zam nan, se yon dosye ki danje aktyèlman la a. E pa zam nan, e moun li vin touye isi wi. Sa vle di ke zanmi w lan di w ke l ap tcheke Muscadin. E kounye a, li di m, kounye a, li di, oh, bon, m ap tcheke CG a. M ap tcheke CG a paske misye te di kwa l ap ban m youn, l ap fasilite m youn. Li pa di m l ap vann m youn, l ap fasilite m youn. Ou konnen nèg ale men li p ap janm di w konsa, moun entèl ap vann li zam. Li di w la, misye di l ap fasilite m youn, m ap tcheke CG a. Li di, ah, misye te di l ap fasilite m youn. Osito ke li sezi zam, l ap fè m jwenn youn. E sa l te di m. Aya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 y! Sitiyasyon an vin grav, mesye. E tande, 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 tande. Mwen gen moun la, pa egzanp, k ap joure w, k ap di w ap fè manti, e ki di w ap fè manti, e ki di tou, e ou rayi Muscadin. Alò, moun k ap pale yo dèfwa, anpil ladan yo pa konn Muscadin. Men kisa w ap di moun sa yo ki pa konn Muscadin, ou menm ou rekonèt misye trè byen? Moun yo konn Muscadin, moun yo konn Muscadin. Sa w konnen Muscadin li menm, li gen moun li tou anba pòs la. Non men, tande, on moun ki Okay, on moun ki Okap, ki Pòtoprens, ki Gonayiv, pa egzanp, pa konn Muscadin. Yo ka tande y ap pale de Muscadin, pa egzanp. Moun nan ka deside renmen Muscadin, men li pa konn Muscadin. Mentnan, ou menm, kisa w ap di moun sa yo? Bon, moun sa yo, moun sa yo, m pa gen m pral di yo, m pa gen m pral di yo, paske moun sa yo se yon pakèt moun, yo, paske m pral di yo ka sanwont, paske yo wè travay Muscadin. Depi moun nan Ayiti, li wè travay Muscadin. Li wè travay, li konn travay Muscadin. Omwen moun ki lòt bò dlo, paske depi moun nan monte lòt bò dlo, tankou yon dyaspora k ap viv, gen anpil ki renmen Muscadin, tankou la dyaspora, paske Muscadin depi l touye yon moun, li di bandi, bandi. Paske aktyèlman la, nenpòt moun yo di w bandi. Menm ou menm ki la, w ap di a touye l paske se bandi, li pa manje anpil moun. Ou konprann? Ok. Nou tout t ap tande yon vwa. M salye tou Jin Bwa, vye frè mwen. M t ap tande yon vokal yon lè Muscadin t ap pale a yon sitwayen. Ou te tande l tou, vokal sa a? Jit vwa, non m pa t tande l. On vokal, on vokal, on vokal, on vokal ki t ap pale, Muscadin t ap pale nan vokal la tou, e ki t ap pale avèk yon moun ki t ap di sa se zam sesi laba, e misye konnen petèt pouvwa, e ou èske w tande? Oh, sa e sa e voice e Muscadin avè kòmandan a Kris la, a Kris la, lè l t ap pale de komisè Richemond an. Hein, Kris la? Se Kris la ou di? Kris la? Kris la. Wi, e Kris la, e Kris la l t ap pale la. Sa vle di kòm e. Ou sur sa? Ou konnen nou menm, ou konnen nou menm se piti pouvwa nou ye, e Richemond se yon adopte l ye, zam ou pa ka nan men Richemond, zam ou pa ka nan men Richemond, pran zam nan men Richemond, Alò si, alò si m konprann ke, ou vle di m ke Kris la gen relasyon ak Richemond tou? Wi, li gen relasyon ak Richemond tou. Oh! Ou konprann? Paske e lè misye t ap pale, misye t ap pale avè misye, li voice la li pran lari, li di non, ou konnen ke nou menm se pitit pouvwa nou ye, Kris la se, Richemond se yon adopte l ye, Richemond se yon adopte l ye, ou konprann se nou ki pitit pouvwa, talè ou pral tande Richemond di w konsa ke nou te gen M50, M70, M sesi, M sela ba. Oh! Men jan w fè konnen se vwa Kris la, pa egzanp? Paske si w t ap swiv, lè konvèsasyon an kòmanse a, lè konvèsasyon an kòmanse a, li di se konnen se frè nou ye, se frè nou ye, se frè nou ye, menm papa nou, men nou pa pitit adoptif, se pitit, se ke Richemond se adopte l ye. Men èske w pa pè Muscadin, pa egzanp, jan w ap pale la a, piske misye kraze kay ou, pran 4000 ewo pou kraze kay ou, etsetera, ou pa pè pou l arete w oubyen touye w? Non, li pa p jwenn kote m paske m pa dòmi Miragwàn. M pa dòmi Miragwàn, e Miragwàn lajounen, e m p ap fè kote tou, m p ap fè kote tou pou kont mwen tou, li ka touye m paske nenpòt lè moun nan ka touye w. Ou konn sa m di w la, moun li ka touye w. Ou konprann? E arete m, l ap arete m, l ap libere m. Dayè m pa joure manman l, m pa joure manman l, li fè m bagay ki fè m mal, li fè m mal, m pale l. Li fè m mal, men tout sa m di yo se verite tou, m pa gen dwa m di bay manti. Yon moun gen dwa fanatik misye, ou di m bay manti. Men m pa bay manti, men foto kay la la, tout moun depi w ap desann sou Belè, dezyèm polis kouche w ap wè kay la, sou men dwat, men m gen dosye yo la, dokiman yo nan men m, tout afè m nan men m. Bon, sa vle di ou pa nan manti, ou pa nan manti. Se verite. Non. Non, men w ap gade sou gwoup APP a, lè m t ap pale yè swa avèk de twa zanmi, yo te kòmanse ap voye moute, joure, joure m, joure m. Lè m voye papye yo al, vo, vo, m di, o, a pa siyati misye vre, a pa manti w ap di, m pa gen rezon m bay manti. Chak nèg kreye fason pa l pou l fè kòb, men depi nèg anmède w menm fò nèg la jwenn ou. Menm se pa t nou ki mele m nan te fè sa l ap fè a. Se fason nèg la kreye pou l fè kòb li, bay moun presyon, fè moun pè, fè tout moun kouri li menm pou l parèt pou l fè sa l ap fè a. Ou kite l. Men èske ou pa jwenn kèk zanmi pou pale a misye pou di Muscadin sa l ap fè a pa bon, kraze kay ou, pran lajan, ou pa jwenn pèsonn? Muscadin konnen, Muscadin konnen byen bon paske gen otorite nan vil la, gen anpil otorite nan vil la ki zanmi misye ki konn dosye kay la byen, ki konn dosye kay la byen, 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 byen. W ap gade, si w ap gade ansyen senatè Denis Cadeau, se yon nèg m mèt di w m leve nan men l, e zòn nan se la, se la Denis Cadeau fè tout bagay li nèt, manman l, frè l, li konn sa byen, e l gen bèl relasyon avèk senatè a. Ou konprann? Tout moun anpil, tout moun yo konnen. E tout menm nèg nan lajistis yo konnen, menm avoka ki kont anfas mwen, avoka rele Frantz, Frantz, mèt Frantz Saurel, avoka se yon timoun li devan m. Avoka se timoun li ye devan m, gen yon gran frè avoka ki se kondisip, ki se kondisip mwen. Avoka konnen byen, mwen konnen. Gen nèg la ap fè djòb la, li se kòb la ki enterese l, li pa wè verite a. Avoka mèt Frantz Saurel, li konn dosye a byen, manman l, papa l sezi de dosye a. Frè mèt Saurel di Bouchon, men, bon nèg la se avoka l ye, jodi a gen dwa pou ou, demen pou yon lòt, ki te di non, men fò misye konnen tou sa l ap fè a pa bon, li konnen kay la se kay grann mwen mouri kite pou matant mwen. Li konnen sa tou. Humm. Tande byen, e èske ou ta sispèk Miragwàn gen kèk reprezantan G9 kòm nèg dèyè w ye? A reprezantan G9, sèl Muscadin ki reprezantan G9 Miragwàn. E li sèlman. A e li gen pakèt nèg dèyè l G9. Ou pa tande chèf G9 la toujou t ap voye salye, t ap voye salye alye pa l yo nan Miragwàn? Non, non, m pa vle al konsa. Se ke mwen m poze w kesyon bagay ke w konnen, pa egzanp. Èske w konnen gen de kèk gwo bandi ou konnen ki alye misye, donk nan Miragwàn, sa m mande w an jeneral, wi. E kèk gwo bandi ki ta alye a G9. Non, m pa konnen, m pa konnen gwo bandi ki a G9. Di m non, kisa ki fè pa egzanp, Muscadin gen de moun li arete, li touye, gen li pa arete, li pa touye, gen li arete, li pa touye. Sa k fè sa? A bon ou konnen sak fè sa tout pawòl mwen daprè sa ki di yo nou pa depi se nèg G9 depi nèg G9 li pa bandi pou Muscadin nèg ki bandi pou Muscadin se nèg ti lapli nèg izo nèg izo ki bandi pou misye aprè sa pa gen nèg ki bandi pou l ankò li gen dwa fè ti moutay li l arete nèg la men li pap touye l depi wè li pa touye l nèg la konnen se nan pati pa l la l ye. Non men sa ka rive si l pa si l wè l pa inosan si l wè l pa koupab tou li pa oblije touye l. Ah depi ou pa nan pati pa misye lap touye w. Aprè li di w pa poze kesyon. Depi li di w pa poze kesyon. Eske Hervé Fourcand se alye Muscadin? Oh Hervé Fourcand alye Muscadin se phtk menm jan a Muscadin. Epi se Hervé Fourcand daprè sak di ki mete Muscadin anba la. Menm si lap pede sou rezo sosyal li pa wè men se Hervé Fourcand ki bòs Muscadin. Oh! Ou si sa w di a? Tout moun konnen l. Tout moun konnen M ap di w bagay, ou konn ki pi, m ap di w ki pi pwoblèm Ayisyen genyen. Ayisyen anpil ladan yo gen tèt poul. E m pa pale de kèk fanatik mwen la non. M ap pale de fanatik, m ap pale de moun tèt poul yo. Yeah, yeah. Ou konn Muscadin ki se bon zanmi Hervé Fourcand. Ou wè Ayiti, n ap rive yon degre, se bandi k ap medsen, bandi k ap polisye, bandi k ap pwofesè, bandi k ap avoka, bandi k ap jounalis. M pral di w rezon an. E ou wè pèp ayisyen, s on pèp moun pa t janm dwe goumen pou yo. E m pral ba w vrè rezon an. Pèp ayisyen w wè la. Menm si w wè ayisyen t ap manje lafyant, se ou te kite l manje lafyant lan. Pou kont li. M pral di w rezon an. Etazini sanksyone Hervé Fourcand kòm moun ki nan move zafè. Hervé Fourcand nan lis moun yo sanksyone. M pral montre w kote Ayisyen pa bon moun wi. Jenn bwa. M pral montre w Caril Jeanty kot Ayisyen pa bon moun. Yo sanksyone Hervé Fourcand kòm moun ki nan move zafè. Ki nan mouvman bagay dwòg. Ki nan mouvman bandi. La a, li atè la Okay. Men vwala, ou gon komisè gouvènman Miragwàn ki se bra dwat Hervé Fourcand. Menm moun sa a yo sanksyone k nan poud la, ki nan gang nan. E dezyèm bagay, nou souvan di ki kontribye nan kraze peyi a, Hervé Fourcand. Men vwala, w ap bat bravo pou yon komisè gouvènman k ap touye yon ti bandi a sapat. Vwala, gen yon lòt gwo gwo bandi l ap bwè te avè l. Wi Ayisyen, wi Ayisyen, an verite, lafyant pou n ta manje. Anpil Ayisyen, m ban nou garanti, te m di majorite Ayisyen an, oubyen swadizan, se lafyant pou n ta manje. E peyi Dayiti, li p ap janm soti kote li la, paske kesyon klan an, sa rèd anpil. Kesyon klan an sa rèd anpil. N ap bat bravo pou Muscadin k ap touye on ti bandi. Men vwala, yo sanksyone Hervé Fourcand kòm moun ki nan dwòg. E pandansetan li se bra dwat Muscadin. Epi,